nan moun sa yo. Tèt mwen m ap sove, pa mande m sove okenn moun. Pral gen zen nan vil la. Èske w sonje non premye mennaj ou? M pa sonje non premye mennaj mwen, mesye. M pa sonje non premye mennaj mwen. Ou pa sonje? M pa sonje, m pa sonje non. Ah, ok. Ki pi gwo obstak ou jwenn sou wout ou pandan pakou mizikal ou? Bon, e kòm m di w, gen yon pakèt bagay ke m jwenn sou pakou mizikal mwen. M panse ke youn nan pi gwo bagay yo se separasyon Carimi a. M panse se youn nan obstak ki te pi difisil pou mwen. Men apre sa, m panse ke tout sa m fè menm si a kouraj, but pi gwo obstak la se sa l ye. Ok, pi gwo obstak lan se separasyon ak Carimi. Voilà. Ok. Yon konsèy pou ti jèn ki fenk ap debite nan mizik kounya. Bagay ki pi enpòtan, pa fè mizik pou lajan, pa fè mizik pou fanm, pa fè mizik pou glwa. Ou konprann, sa ki enpòtan se pasyon pou gen avan. Depi ou gen pasyon, tout rès bagay yo pral vini. Lajan, bon, m pa rantre nan fanm nan tout bagay. M di w ke pasyon an se li ki pral fè pou dire pi lontan. Apre sa, tout lòt bagay yo, li vin apre. Ok. Èske w gen yon bon zanmi nan HMI lan? M gen yon pakèt mizisyen ki zanmi m. E si m di kòmsi ke m gen yon mizisyen ki avè m, ke m chita, m al lakay li, manje chak fwa, sa pa egziste. Ou ta gen pou pase 24 èdtan avèk Florence El Lucci, ki kote ou t ap swete pase? Lakay li. Lakay li. W abò yon bato ki pral fè nofraj. Abò bato sa gen ansyen prezidan Joseph Michel Martelly, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Ou gen pou sove tèt ou avèk youn nan moun sa yo. Tèt mwen m ap sove, pa mande m sove okenn moun. W ap sove pèsòn moun nan. Tèt mwen m ap sove. Salon des artistes, mèsi. Se te yon plezi. Mèsi. Dakò frè.